Hey, kòman nou ye? Radyografi, ou kapab wè la, m nan mitan de gran gason. Aprè eleksyon ki sot fèt nan Boston, m panse ke li t ap bon pou nou tande input chak gwo mesye sa yo ki pral fè radyografi eleksyon an, ki pral di nou kisa k fèt, kisa k dwe fèt, kisa k te dwe fèt, e kisa k pral fèt nan next eleksyon an, e kandida nou yo ki sanse pase nan dezyèm, nan premye round nan. E kisa yo dwe fè? Dabò, bon m kòmanse avèk Chalè, ke n ap salye. Chalè, nou salye w nan radyografi. Bon, se yon plezi, anfèt, nou kapab antre nan radyografi la, paske, m te nan radyografi deja, wi. M pase nan, m poko pase oubyen sa se? Se premye fwa. Se premye fwa m pase nan radyografi? M te nan one on one on one. Ah bon, chak semèn bagay. Chak semèn bagay ap gen non pa yo. Nou pral fè radyografi eleksyon ki sot pase a la, di nou, ba nou kisa w panse, kisa w wè, kisa w konprann antanke yon veteran ki nan kominote a k ap swiv eleksyon depi dèzane. Kisa w wè? Monchè, eleksyon k pase a la, se yon bèl bagay lè w tande yon pèp, e dabò yo gen yon orè ki estanda nan zafè eleksyon. E pa menm jan lakay nou avèk Ayiti, ou tande bò isi, pafwa ou tande eleksyon ba, eleksyon la bay pete tout bagay, sa pa ka fèt, tande apre eleksyon fèt, ou tande prezidan sa te gentan la oubyen tèl eli te la deja, lè l rive, non. Isi, ou konnen w la pou katran, ou pou katran. Si w bezwen ale ankò, ou prale ankò pou al bagay. Ou la pou 2 zan, ou ap retounen ankò. Men monchè, sa nou menm, sa se, dabò se egzanp de demokrasi li. Nou n ap viv la la. E monchè, malerezman, peyi lakay nou pa konsa. Men lè w ap gade pou wè, si tout moun te respekte yon orè, ou wè li, e elektoral, nou panse ke monchè, nou t ap gen pi bon peyi pase sa. Men ann tonbe bò isi lakay nou la. Monchè, eleksyon ki pase la kounye a la, se yon eleksyon ki pòte anpil a reflechi. Premyèman, youn nan bagay mwen remake ke mwen konplimante kominote ayisyèn nan, lè mwen gade jèn yo kounye a la ki antre, ki entegre yo nan lavi politik peyi sa a. Ann di eta sa a, pi pre nou la, e vil sa a. Ou wè jèn yo, lontan lè w ap gade, ann di pa egzanp, yon ventèn, trantèn dane de sa, lè w tande yon Ayisyen kandida, sa se te kòm tande yon mirak. Men kounye a la, lè w ap gade valè jèn nou, nou gen kounye a la, moun antre nan bagay yo, antre nan politik, yo deside yo ankò pou yo kapab ba kominote a, kòm ta di w, yon sòt de pouch nan zafè politik nan kominote sa. Sa fè plezi kanmenm. Sa fè plezi. Trè byen, mèsi. Alò, Kaptenn Gary Zizi, ou menm ou gentan wè l la deja, ou nan radyografi, n ap fè radyografi eleksyon ki sot pase an la, kòm veteran, kòm nèg ki toujou kandida, ou se youn nan moun de referans nan kominote a, ou toujou se premye moun ke yo rele, e ou menm, ou se yon nèg ki trè di, depi wè di m avèk moun sa, sa avè l m ye, depi m pa sa, m pa sa. Ban nou radyografi a, di nou kòman sa ye, kisa w wè, kòm lidè kominotè, kòm jounalis ki ap fè, ki ap travay nan kominote a depi bèl lirèt. E nou remèsye Radyografi ki antre lakay nou la, ki pèmèt ke nou pral fè yon ti analiz de eleksyon ki te pase yè, ki te 9 septanm 2025, yon eleksyon ke nou rele espesyalman primè. Ou wè m aksantye sou mo primè la. Sa vle di ke se yon eleksyon e nou santi ke Ayisyen yo fè bon bagay ladan l. Poukisa k fè nou di sa? Se paske rezilta yo fè rèdman. Nou di primè, depi w tande eleksyon primè, moun pa sòti fasil. E Ayisyen yo te fè prèv yè pou yo te al sipòte Winston Pierre, pou yo te al sipòte Rudy Lijèn e gwo lòt grenn Ayisyen ankò ki nan bout la, ke ki ta rive jwenn vòt Ayisyen yo. Radyografi, w ap fè yon bon travay. Mèsi, kenbe la. E m swete ke pèp la va konprann travay ke Radyografi ap fè. Se pa sèlman pou eleksyon an, non. A chak evènman, chak sa k fin pase, Radyografi ap toujou la pou li kapab jere yon fason pou pale de aktivite sa a ki te pase. Pou mwen menm, yè, se te yon viktwa. Yon viktwa pou kandida pa nou yo ke nou menm nou te sipòte. Paske se dwa nou antanke sitwayen pou nou sipòte moun nou chwazi k ap bon pou kominote nou. Nou te gen zanmi kominote a tou. Nou te di pèp la al vote yo. Pèp la vote. Moun sa yo bon. Sa vle di ke pou City Council nou gen 8 moun ki pase. 8 moun sa yo rete dèyè pou y al fè dènye eleksyon pou yo ka pran 4 grenn yo. Nan distri 5, ki se distri pa nou an menm, nou te gen Winston Pierre, kandida pèp la, kandida pa nou an, ki li menm, li pase pou dezyèm tou. Bravo, e nou di mèsi avèk tout moun ki te sòti yo. Trè byen. Dabò, Mesye Chalè, di nou egzakteman kòman ou ka motive kominote a an novanm, Dye volan, pou yo kapab al vote kandida nou yo nan eleksyon jeneral e answit, dènye mo a, kisa l ap ye pou kominote a nou estime ki dechire, divize pandan peryòd eleksyon an? Alò, premyè kesyon an, li adrese a kesyon avèk, kòm m ta di ou, moun ki te sòti yo ak moun ki pa t sòti. Sa ki te sòti yo, konpliman pou yo menm. Men nou panse ke kounye a la, alò, gwo lo a, li pral sanse le 4 novanm, si Dye ve. Alò, madi 4 novanm, l ap ye kanmenm, definitivman. Mentnan, donk, la, kounye a la, mwen kwè ke sa ta sipoze sèvi nou, kòm m ta di w, yon sòt de kout frèt pou n leve kò nou, pou n met kò nou deyò pi rèd. Paske jan bagay la vin ye la, bagay la vin, li sere, wi, li sere, paske lè n ap gade kandida nou yo, jeneralman, n ap pale kandida ayisyen nou yo, byen si, lè w ap gade pli presizeman Winson Pierre, ou remake ke maj ki genyen avèk, anfèt, nimerik, rezilta, lè w gade maj yo, ou wè li gen yon trè gran eka. E trè gran eka sa a, kounye a la, nou sipoze wè dan kèl mezi ke non sèlman pou nou konble eka sa a, men pou nou te pi wo ke sa. Alò ki fè la, e tankou talè a dan lè koulis, nou t ap pale avèk, alò, Gary t ap di la vrèman, e avèk rezon. Kounye a la, si w moun te sòti pou kont pa w, ou gen 3 moun, 4 moun ki ka, kòm ta di w, vote. E lakay w kounye a la, 4 novanm si Dye vle, ou oblije fè kou w konnen pou al rale moun sa yo dèyè w, alò pou fè yo al vote. Paske kounye a se yon kesyon de kantite ki pral pale nan bagay la, ou konprann. Nou kwè ke bò kote Widson, li pral fè plis, e kòm ta di w, mouvman, li pral plis wè dan kèl mezi li ka fè alyans tou avèk de kandida, anfèt, ki la, paske kounye a, misye, kòm moun t ap pale talè a, gon ora nan kominote a. Mentnan, avèk ora sa a kounye a la, misye, bon, reprezante yon pwen ki trè neglijab. Ou wè, li vin trè neglijab kounye a la, kèlkeswa kandida ou wè la, kounye a pa panse yo pa bezwen l non. Kounye a, okontrè, yo bezwen misye. Paske yo wè misye, kon le vè ou non, nou menm lè n ap fè otokritik pa nou, nou wè ke pèp nou an dwe pou l sòti plis. Men yo menm, se pa sa yo wè. Si yon nonm ka rive nan bagay sa jan l ye a la, e lè w pran majistra, ou di mwens konseye ki la a deja li menm, misye li menm, li te la deja. Alò, misye podyab, li fèk vin nan bagay la, yon jèn gason fèt konsa. Monchè, se yon bagay ki merite pou apresye, men kounye a nou gen plis efò pou n al redouble defò, pou n kapab fè pou nou soti plis. Mentnan, ou pale egalman de, an dezyèm lye, de kòman nou wè kominote a divize. E pa sa, m kwè sa w te di, pa vre? Mentnan, divizyon kominote a, se pa jodi a l la. Men sepandan, sa k fè nou mal, se ke nou wè ke ofiramezi tan ap rapwoche, sa nou ta fè? Nou ta omwen pran konsyans avèk pwòp tèt pa nou pou nou wè dan kèl mezi ke si nou pa ta ka retire divizyon an denkou, men omwen nou ta desann li ofiramezi, jiskaske n rive yon kominote gen tèt ansanm vre. Èske w konprann? Men se pa sa nou wè. Sa nou ta swete ke nou gen plis travay pou n fè nan medya a sitou, e pale avèk moun yo, fè moun yo pran konsyans, ou wè li. Avèk sa, m kwè ke lè n arive met tèt nou ansanm, n ap gen yon kominote ki fò e ini egalman. E n ap fè reyèlman e de gran pwodij. Trè byen. Kounye a, nou ap pase avèk kaptenn nou, Gary Zizi. W ap di nou kounye a ki mesaj ou gen pou tout òm ki nan medya ki gen mikwo nan men yo, ki travay yo sipoze fè pou yo edike moun yo pou y al vote, e answit ki mesaj ou gen pou lidè kominotè yo e answit kandida yo. Ok. Pou medya yo toudabò, m ap mande nou fè djòb la. Mesye, lè w ap fè yon bagay, fè l a tout kè w. Pa fè l paske yo ba w yon ti 50 goud, oubyen yo ba w yon ti 60 goud, epi lè w fini kounye a la, w ap vann nanm ou, oubyen w ap vann kominote w. Se medya w rele, rete nan tit medya a, rete nan etik medya a genyen an. Ok, fè travay ou sipoze fè a. Paske medya a li menm li se yon fòs. Medya a genyen pou w kapab, se ou k pou eklere je pèp la. Se ou k pou di yo ki wout pou yo fè. Se ou k pou ede yo. Si kounye a la ou menm ou deja nan fè nwa, kisa w ka fè? N ap mande medya a bay dèyè w de tap, frape kò w, jere dosye w yon jan pou kapab pèmèt ke pèp la li sòti nòmalman epi ankouraje pèp la, paske ou rele medya ayisyen, si w rele medya ayisyen, ou la pou sipòte kandida ayisyen yo, ok, ki kapab pèmèt ke ou aranje nòmalman. Bon, pou zafè divizyon nan nan kominote sa, e monchè, li lè wi, li tan. Kesyon de zafè depi nan ginen ti nèg rayi nèg, ti nèg pa vle wè nèg la, fò n retire sa. Kesyon de mwen menm m te la, m pase 1000 fwa, m pa janm pase, ou menm ou pap vin la jodi a pou w vin pase la. Retire bagay sa yo. Li lè li tan, nou mete lanmou, nou mete kè kontan nou, nou mete charite ansanm, tèt ansanm, pou nou wè kouman pou nou va leve eskanp figi kominote nou. Nou wè kounye a la, nou wè kouman Washington, nou wè kouman Mezon Blanch, nou wè kouman administrasyon sa a ap jere zafè Ayisyen. Li lè wi, li lè wi tan la. Ou pa, ou menm ki la a k ap gade m nan, ou menm ki genyen citizenship papye, ou menm ki genyen rezidans, ou menm ki gen sesi sela, ou menm ki pa gen anyen menm. Si nou pa met tèt ansanm, nou tout pral nan menm panye a wi. Nou tout pral nan menm panye a wi. M dakò wi, lè Ayiti chanje, si nou tout nou deside pou nou ale, pa gen pwoblèm ak sa. Sa e nou chwazi pou nou ale. Men si se kite nou kite yo pran nou, retire citizenship, jete sa, voye nou ale, retire rezidans nan men nou, voye nou ale, oubyen nou pa gen anyen, nou pa gen sandal nan pye nou, men nou pa gen sapat nan pye nou, yo pran nou, yo voye nou ale, en, li lè pou nou sipòte youn ak lòt. Si nou konnen y ap vin dèyè entèl la, nou konnen entèl pa gen sandal nan pye l, si nou ka kache l anba tab la, e pou nou kache l. Pa gen kesyon de zafè bourik pa zafè mouton, zafè mouton pa zafè bourik. Li lè, li tan pou nou kolabore nou. Li lè, li tan pou nou avanse ansanm, e m ba nou ansanm. Lè w wè Ayisyen kanpe, m konn sa nou ka fè. Lè nou antann nou antre nou, nou konn sa nou ka fè. Nou di w mèsi, e avèk Radyografi, nou di Radyografi kenbe la, yon si bèl travay, e nou toujou prè, ni mwen ni Jean Claude, anytime Radyografi bezwen nou, nou si ke y ap toujou gen posiblite pou yo jwenn nou. Mèsi mesye. Trè byen, mèsi, mèsi a vou. Mèsi avèk 2 gwo gason sa yo. Alò, w t ap gade Radyografi, pa.